Nan videyo sa nou pral aprann diferan stati matrimonyal yo e kòman n kapab itilize yo nan yon fraz. Nou pral aprann. Pay attention and be focused and let's get started. Stati matrimonyal, marital status, marital status. Selibatè, single, single. Marye, married, married. Divòse, divorced, divorced. Fiyanse, engaged, engaged. Yon gason ki fiyanse se fiancé, fiancé. Yon fi ki fiyanse se fiancée, fiancée. Menm pwononsyasyon, òtograf yo sèlman ki diferan. Pou di vèv e vèf, nou kapab di li de fason. Premye fason an ki se widowed, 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 ki sinifi vèv e vèf an menm tan. Dezyèm fason an, vèv se widow, widow, widow. Vèf se widower, widower, widower. Kounye a, ou konnen non tout stati matrimonyal yo e si yo ta mande w ki stati matrimonyal ou? What's your marital status? What's your marital status? What's your marital status? W ap reponn konsa, Mwen selibatè. I am single. I'm single. Mwen marye. I am married. I'm married. Mwen fiyanse. I am engaged. I'm engaged. Pou di mwen se yon gason fiyanse, w ap di I am a fiancé. I'm a fiancée. Mwen se yon fi fiyanse. I am a fiancée. I'm a fiancée. Mwen se yon vèv, mwen se yon vèf. I am a widowed. Widowed. I'm a widowed. I'm a widowed. Mwen se yon vèv. I am a widow. I'm a widow. Mwen se yon vèf. I am a widower. I'm a widower. Mwen divòse. I am divorced. I'm divorced. Mwen ak madanm mwen separe. My wife and I are separated. My wife and I are separated. Mwen nan yon relasyon. I am in a relationship. I'm in a relationship. Relasyon mwen konplike, relasyon mwen p ap mache byen. My relationship is complicated. My relationship is complicated. Nou plase nan kay ou ankò nou ap viv nan plasaj. We are living together. We are living together. Or, we are living in cohabitation. We are living in cohabitation. Mwen espere pwochèn fwa w ap ka pale de sitiyasyon matrimonyal ou byen. E pi bon fason w kapab ankouraje e sipòte pwojè sa, se lòske ou abòne si w poko fè sa, ou pataje l avèk lòt moun ki ta renmen aprann anglè, ou kite yon kòmantè pou ankouraje travay lan, e ou like. Kanta pou mwen menm, n ap wè nan yon lòt videyo.